m pa ka ko wè si sa l di. E pa tann dat m ak yon liv nan men m. Bon, kounye a sa m konnen m pral di ladan l la. Kote timoun yo ye la? Oh shit! Mesye, kounya la granmoun, ou vin vye granmoun la, nan ki li ou te ye? Ah, ou konnen pitit gason m, fò menm manyè li, malgre je a pa bon. M ap foure je m nan sa m pako janm ka wè anyen non. Kòmsi granmoun, kisa w te vle li nan tout bagay sa yo m wè a la? Paske m wè liv ou plen. Li plen men e paj sa menm m pako ka konprann sa ki ladan l. Paj sa, men ou santi bagay la genlè ban m fè yon ti kenbe pou granmoun. Men kenbe l mwen. Ah, ah, m pa ka konprann li non. Ah bon, sa w genyen granmoun, ou wè twò pre oubyen ou wè twò lwen? Men m wè twò lwen, e lwen m wè m pa wè pre. Bon, ou wè? Wi. Ou wè la w alèz? M pa alèz, m pako ka wè l. Ah men si e lwen ou wè, m panse m genlè twò pre w m ye wi, ban m fè yon ti bak. Ou alèz la? Sa ti gason gen nan m ye m kwè, m ta fout li yon kout baton.